Lè nou di nou fyè ke nou Ayisyen, nou Ayisyèn, se La Citadelle, se Palè Sans Souci, se tant d'autres lòt sit sa yo ki fè nou santi ke nou Ayisyen, ke zansèt nou yo, yo mouri, men yo te kite yon bagay pou nou. Kisa nou menm n ap kite dèyè? La, li mande des solutions e ke Leta dwe pran, m pap di Leta, paske Leta a menm se yon reprezantasyon de la société haïtienne. Dans le sens que moun k ap jere sit touristik sa yo, se de moun ki kalifye. Tankou si w pral nan La Citadelle, fòk gen de ti pano ki di w men kote e pou w fè, pa manyen sesi, si w manyen sesi e sela, men sa k ap rive eksetera. Tèl zòn pa gen, paske Fòk gon jesyon. Se sa w ap mande la. Fòk gon jesyon. Pa gen jesyon. Nou te tèlman bezwen tande sa gid mwen an t ap di nou, ke nou te bezwen oblije di yo fon ti quiet, fon ti pa pale, ret tann. Paske fòk gon jesyon ki pou fèt anndan an. Kiyès ki an chaj de jesyon an? Ki lè jesyon an ap kòmanse? Ki lè n ap gon peyi ki gon estrikti ladan li? Èske kiyès k ap mande pou sa fèt?